Ou di m ou te kòmanse kadegaj ou nan gramè yo. Oh, m bon nan gramè monchè. Pitit gason m, ou wè tankou vèb yo m konn sa yo djololo wi. M bon, m bon wi. E a manti w bay? Ah monchè, m pa ka ba w manti. Ou pito te konn kisa? Mwen m vle pou m moutre w kèk ti bagay nan pati gramè san w potko konnen. Moutre m, moutre m. Lapoul. Lapoul. Èske lapoul e ti jan feminen swa maskilen? Lapoul? Wi. Poul, poul konn fè pitit. Yon manman li ye. Feminen, feminen. Sa gason m. Ah! M genlè ap bon wi. Ah, w ap bon. Ah, wè. Lalimyè. Lalimyè. E ti jan maskilen oswa feminen, tonton? Lalimyè. Lalimyè. Ah. Talè, la femme. Femme feminen. Ah, lalimyè feminen. Ah, konsa. Ah, tonton, eklere, ah, tonton. Oh, oh. M bon, m bon. Ou pran poul la sou fanm. Ah bon. Nenpòt jan, fò m jere may mwen. Les chemises. Les chemises. O pliryèl oswa maskilen? Èske les chemises o pliryèl oubyen li feminen? Wi. Èske li sengilye? Wi. Les chemises, li o pliryèl. Li o pliryèl. Li o pliryèl? Yeah, li o pliryèl. Sa k fè li o pliryèl, tonton? Sa k fè les chemises o pliryèl? M ap ba ou l, wi. Ou konnen fò m reflechi. Ban mwen, ban mwen. Les chemises, les chemises o pliryèl, paske chemiz lan gen plizyè bouton.